Bonjou, bonswa, madam, mesye. Jodi a se yon gran plezi pou m fè ti videyo sa, paske videyo sa se yon videyo ki te nan rèv mwen anpil. M te gen nan plan m plizyè ane aprè, men jodi a Bondye ban m chans lan pou mwen fè l, mwen santi m kontan pou sa. Ki videyo li ye? Se yon videyo anpil nan nou k ap gade m la kapab ta oubyen ta renmen fè l, men yo ka pa jwenn chans lan. Oubyen gen petèt moun nan ka pa la ankò, li kapab viv, oubyen tou distans la pa pèmèt yo, oubyen manke matirite pou yo chita pale avèk papa yo. Bon, sa n pral gen la, n pral gen yon deba papa ak pitit. M pral fè yon ti dyalòg ak papa m, paske gen anpil bagay mwen bezwen konnen, m pa t jwenn chans la lè m te jèn pou m te mande l li, oubyen lè m te timoun. Jodi a la, mwen pral chita pale avè l pou m konnen tout bagay. Rete swiv nou, m pral prezante w jènjan an, nou pral fè yon bon ti pale, bon dyalòg, pou nou wè kijan tout bagay ap soti. Dakò. Ou make m, ou make m, mwen pa konn sa pou m bay pou m rewè w kote. Sa frape m, sa boulvèse m, di m ki kote w ap ye si yon jou n ap rankontre. Lanmò si tèlman fò, li pa konn lò ni bòkò. Ou te mèt fè plis efò, jou pa w la w ap atò, anyen p ap vo anyen ankò, anyen p ap vo anyen ankò. W ale m pa konn kote w ap ye, sèl sa k rete se bèl moman nou te pase. Lè w panse w ap byen fete, se lè ya tristès la rive. Tout abitid yo echwe, se sèl doulè ki rete. Bon, medam, mesye, bonjou ankò. Bonjou ankò, se yon reyèl plezi. Se yon fyète pou mwen jodi a paske m pral fè yon dyalòg avèk papa m. Nou pral fè yon deba, men plis se mwen menm ki pral poze l kesyon paske gen anpil bagay mwen bezwen konnen. M kwè jodi a se yon fyète pou mwen pou m konnen yo paske m te bezwen chans la lontan. Apre plis ke 30 ane, e jodi a m jwenn chans la. E bon papi, ou kapab prezante w. Di moun yo ki moun ou ye, ki jan ou rele, e moun ki kote ou ye. Ann kòmanse. Ok. Mesye dam, bonjou. Ou bonswa. Ou bonswa. Jodi a se yon reyèl plezi e pou nou fè ti dyalòg nou. Mwen se Mesye Saint Justin Jean. Mwen abite Vant Lamouwè. Mwen domisilye la Lasèv. Mwen se kiltivatè e mwen kòmèsyal. Ok. Bon. Papi fin prezante w. Ann kòmanse konsa. Ou di w se moun Rant Lamouwè. Wi. W ap viv la Lasèv. Wi. Lasèv la sou menm komin nan, pa vre? Wi. Menm komin Bèladè. Menm komin Bèladè. Lasèv. Lè w pale m de Rant Lamouwè, ki kote ou fèt menm? Rant Lamouwè. Ou fèt Rant Lamouwè? Wi. Ou grandi? Rant Lamouwè. Kote ou fè etid lekòl ou? Rant Lamouwè. Èske w sonje nan ki klas ou te rive? Bon, lontan se te afè de yon liv, Ti Malis. Ti Malis, Silabè. Silabè, Silabè. M konn tande pale de sa. Se nan Silabè m te ye. E m te gentan pran metòd, men depi papa m vin mouri, m depoze liv la. Ki vle di depi papa w mouri, ou vin pa etidye ankò? Non, m pa ale ankò paske m lage nan vakabon. Men èske ou sonje ki klas ou te rive? Non, m pa sonje. Ou pa sonje. Men ou konn li? Non. Ou pa t gentan aprann li ni ekri? Non, m pa t gentan konn anyen. Èske yon moun ki pa konn li, ki pa konn ekri, kapab konn lajan byen? Bon. Kòman moun sa fè pou l konn lajan jan nou konn lajan? Paske nou konn lajan anpil. Ebyen lajan menm. Nou chache konn lajan paske nou te gen granmoun. Papa m te toujou ap fè lekòl sa yo avèk nou. Kounye a, e mwen menm, mèsi Bondye, afè lajan, m te konn sa pa fè. Kounye a gen kèk kòb m gen dwa pa ka regle l, men. W ap konte l. N ap konte l kanmenm. N ap konte. E bon, ou di m ou fèt Rant Lamwen. Wi. Èske papa w se moun Rant Lamwen li tou? Papa m se moun Zoranje. Zoranje, sou ki bò? E anba lavil. Anba lavil. Sou menm komin Bèladè? Wi. Ok, ok. E manman w, moun ki kote li ye? Moun isit menm. Konbyen pitit papa w te genyen? Papa m te genyen, nou sèt, nou uit. Nou uit pitit. Konbyen fi? E li te genyen twa fi. Twa fi, senk gason. Twa fi, senk gason. Nan nou uit sa, bon, aktyèlman la, paske kounye a la nou an 2024, konbyen k ap viv? Bon, kounye a se nou twa k ap viv. Nou twa, ok. De gason, yon fi, m kwè. Wi. Ok. Èske papa w te yon bon papa? Kòman l te leve w? Daprè ou menm kounye a la, kòman ou kapab di edikasyon papa m te ban mwen an, men sa l fè pou mwen, men kote l plase m? Monchè, mwen menm, e papa k te leve m nan, monchè, se konpliman. Paske li montre m travay e l montre m kijan pou m viv nan sosyete a. Èske papa w te yon pwofesyonèl? Kisa l te konn fè pou l te ba nou manje? Kiltivatè. Kiltivatè. Se gran abitan e pwofesyon pa l te konn fè apre kiltivatè a, se sèlman bat kòk. Bat kòk, kiltivatè. Sa se te pwofesyon papa w. Wi. E ou menm, ki pwofesyon pa w? Mwen, pwofesyon pa m, mwen te kenbe menm fason. E kiltivatè komèsyal. Ok. Kiltivatè komèsyal. Bon. E manmi w menm, kisa manmi w te konn fè? Manman m se te yon medsen l te ye. Akouche timoun, bay moun remèd. Èske manman w ak papa w t ap viv ansanm jiskake w rive gran gason, ou rive fè afè? Non. E papa m, manman m avèk papa m, moun sa yo te kite depi m fèk sevre. Sa k te grandi w? Bèlmè. Bèlmè. Se a papa w te pran w? Wi. Yon bèlmè k grandi w? Wi. Ou pa grandi avèk manman w? Non, m pa grandi avèk manman. Ok. Papi, èske w sonje ki laj ou? An ki ane w fèt? Bon, mwen menm se sèlman prezidan sèlman m konn ki prezidan m te fèt. E men. Sou ki prezidan w te fèt? Sou Maglwa. Maglwa? Prezidan Maglwa. Ebyen, si w te fèt sou prezidan Maglwa, Maglwa konbyen fwa l te prezidan nan peyi a? Yon sèl fwa. Yon sèl fwa? Ebyen, nou kapab chèche l sou nèt la. N ap wè nan ki ane misye te prezidan. Wi. Epi n ap konnen ou menm ki laj ou. Men ou di m ou pa konn laj ou. Èske ou pa genyen ak de nesans, ou pa genyen kat idantite? M te, tout bagay sa yo, m te genyen kat mwen. Yo te vòlè l kwafè nan yon bous pou mwen. Bon, m mache Bèladè, m fè deklarasyon e kote kat la te pèdi. Ou pa janm jwenn li? E bon, yo y al fè kat pou mwen chak tan m moute desann, moute desann, about mwen. Ki vle di la, ou pa konn dat anivèsè w? Non. Ou pa fete anivèsè w? Tèt chaje, tèt chaje. E ok, ann kontinye, ou di m ou pa leve avèk manman w? Non. Ou leve avèk papa w? Ak papa m. Lè papa w mouri, ou pa sonje konbyen ane ou te genyen tou? Non, m pa sonje bagay sa yo. Lè papa w mouri, manman w t ap viv oubyen sa k te mouri anvan? Papa m ki te mouri anvan. Papa w te mouri anvan. E papa m te mouri. Èske w te premye pitit papa w? Non. Ki nimewo? E pa mwen. Ki nimewo w te ye? Dezyèm, twazyèm, katriyèm? E dezyèm. Dezyèm pitit, ok. Lè papa w vin mouri, èske w t al jwenn manman w oubyen w te kontinye ap viv ou menm sèl? Non, m te rete lakay m. Ou te rete lakay la? Ou t ap viv ansanm avèk timoun yo? Wi, se mwen k leve tout lòt timoun yo. Bon, kòman n fè pou n viv? Si nou pa gen yon pwofesyon, nou timoun, kòman nou tout sa fè pou n viv? Enben non, papa m, prèske te mò sibi, li te kite tout bagay. Papa w te mouri kite byen? Anpil, wi, gras a Dye, te kite byen. E jis la, nou menm kounye a la, nou fè anpil pèd paske papa m te genyen lajan sere. Nou pa jwenn lajan sa yo? Non. E chak tan l bezwen. Se yon gwo pye motèl ki tann konsa. Chak tan l bezwen al pase lajan solèy, li gen yon gwo bagay pou l tann anba pye bwa. Pou l pase lajan solèy. Pou l pase lajan solèy. Li fè jounen ap pase solèy. Lè l fini, li klotire. Men timoun pa ka pase la, ni madanm. Oh, jis kounye a lajan sa yo ap pouri. Lajan sa yo, nou gade, nou fè tchèk anba pye bwa, nou fè isi, pou wè. Oh, lajan sa yo nan krich. Pa t gen bank nan moman sa, moun pa t met lajan nan bank, se anndan kay. Non, pa t gen sa. Pa t gen bank. E antèman, kòman n te fè fè l? Bon, si n pa t gen lajan, nou vann sa l te gen? Wi, lajan kouvri nou. Bon, lè a menm menm, tout moun nan sa a parèt. Ou pa bezwen kòb, ou pa bezwen kòb. Yo konnen gen kòb nan kay la. Yo konn gen lajan sere. Mwen menm, lè papa m mouri, kle malèt li, sa pa janm sòti la, nan pasan papa nou. Ou panse malèt la gen lajan ladan l? Se lè m pa wè souf ankò, epi m fè sa, m met men la, m wè souf koupe, se lò a m al manyen kle a, m retire kle a, epi apre hèl la desese, m konnen e pa rèd, papa lè n al ouvè malèt, nou konn malèt plen. Malèt la pa gen anyen. Yon papye de gra ba w. Tou nèf, tou nèf, avèk lòt gwo papye, li m pa konn se papye sa yo ye. Granpapa te raketè. Ou tande? Paske li menm, men kijan li mache eskonte moun lajan, eskonte moun lajan, eskonte lajan, men l gen kote l depoze lajan, dam pa konnen, pitit pa konnen, tout lajan sa yo li pèdi. Ni lajan l te eskonte moun, tout pèdi. Men èske ou menm ou pa menm jan a papa w? Èske ou pa gen lajan sere nan raje pou moun pa konnen? M pa gen. Paske ou pa konn ki lè lanmò ap pase. Ou sipoze alèz a pitit ou yo. Wi. Si w gen yon bagay, sa w bezwen, sa w renmen, ou sipoze pale avè yo. E monchè la, mwen menm. Paske lè souf ou koupe a, ou pap ka di anyen. Pa kab di anyen. Mwen menm nan koze pèdi timoun, m pa posede anyen. Ou pa posede anyen. Ki vle di ou pèdi anpil. Ayayayay. N ap rive sou faz sa, men ann kòmanse la pito. Èske w sonje premye mennaj ou? Wi, m sonje l. Ki kote l te ye? Nan menm zòn nan, nan lekòl oubyen? Li te e moun Granbwa l ye. L ap viv toujou? Non, li mouri. Li mouri, ok. E m te wè l nan wout, m te pale avè l, bon, m te vin pran dam sa. Nou pa t gentan fè anpil tan, sèlman nou te gentan t ap fè yon timoun. Nou t ap viv anndan kay kanmenm? Wi, nou te vin anndan. Ok, nou te plase andedan kay? Wi. Ok. E apèn nou te kapab fè yon 2 ou 3 mwa. Ansanm. Ansanm. Li te gentan rive ansent? Wi, la, li te rive ansent. Li pèdi pitit la? Li pèdi pitit la. Ey, m pale w, bebe. Ok. E pou n kontinye, premye mennaj sa, lè w te prezante manman w li, lè manman w te konnen, kijan li te konpòte l? Bon, li te byen akeyi l. Li te byen akeyi l. Li pa t fache kont ou? Non, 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 non. Li pa fache kont ou. Ou konnen, e se mwen avèk Bòt, se nou menm ki te mèt bare a. Wi. Alò. Bòt la se gran frè w lan. Gran frè m nan. Bebe wi. L ap vini. E pou n kontinye, sa se te premye mennaj ou. Wi. E dezyèm mennaj la? Dezyèm mennaj la, nou te gentan rive. E li menm, li te rele Tatit. Tatit. Dezyèm mennaj la. E nou te rive gentan afwonte. E se yon lè timoun nan kòmanse rale, epi li vin pa kenbe tèt li. Ok. Enben, nou vin kite. Ou menm ou pa t rive gen pitit avè l? Nou gen pitit. Nou te gen pitit. Li pati avèk pitit la, l ale Li ale kot moun li yo, Fondanfè, lè l rive, vagabon pran tèt li, ale, ale nan panyòl. E pitit sa? Pitit sa a mouri, ni mouri nan panyòl. Nan panyòl, ni manman an tou? Ni manman an. Tèt chaje. Bon, ok. La ou pale m de premye, ou pale m dezyèm. Men gen yon kesyon m ap poze w, m te toujou konn ap tande. Ou pèdi 22 pitit e m konnen w gen 9 la. Ki reyalite ki gen nan sa? Bon, monchè, men sa k vin rive. Lè nan pèdi pitit, pèdi pitit, mwen menm m ap jete. Nenpòt vye jaden m gen bati, m fè kado sa. E pou m kapab wè si m a chape yon timoun. Pa posib. Mezi sa papa m te mouri kite, mezi pa pòsyon pa m, m vann tout. La w di m ou pèdi tout bon vre, ou pèdi 22 pitit. Wi. Kòman w fè pou, èske kòman w antere 22 pitit sa yo? Enben monchè, gen de fason m te gen yon kouzen e ki rele Titòt. E plis m te gen yon kouzin mwen, se li ki batize m, ki te rele Emilia. Emilia. Wi, de pè moun sa yo, yo te pote m anpil, anpil. Lè yo wè m ap pèdi pitit, pèdi pitit, pèdi pitit, gen defwa timoun nan mouri, e mwen menm m pran yon kwen m chita. M ap rele la, m pa konn si m a monte, Ou pa gen anyen. Si m a desann, houngan gentan pran de myè ki senk kòb mwen. Wè, paske nan tan lontan sa yo, moun yo gaspiye kòb yo nan plis ke lopital. Wo, wo, pa t gen afè lopital. Men èske timoun sa yo tout yo mouri mò Bondye oubyen se malfektè, lougawou ki manje? Ah, monchè, yon sèl mò k tchwe tout boufi. On sèl moun? On sèl mò boufi. Ah, ok, yo mouri pa mò boufi. Men la maladi depi w wè timoun nan. Yo kòmanse gwosi. Do pye l koumanse ap plen. Mwen menm se mache. E. Men, èske w pa janm konnen kiyès ki manje timoun sa yo? Monchè, Monchè, si te yon lougawou senp, m te ka gentan pran, m te ka gentan jwenn fen nan houngan. Paske kote yo di m gen yon houngan ki bon m parèt. Enben, se lè e dezyèm gason ki pèp de Jezi a. Rive gwo jenn bway. Wi. E, epi, li vin malad. Malad. O, lè misye vin afè pa bon. Nanpwen kote m mache, m pa jwenn. Lè sa, misye vin pou mouri. Li fè, misye fè 2 senmenn atè ap rakle. Pitit la, avan l mouri. Avan l mouri. Waw. Lè l vin, lè l ap mouri a, li rele manman. Manman, manman an pa reponn, li wè se mò k ap rele l. Ki vle di misye gentan mouri li pa konnen? Non, li pa mouri non. Li pa mouri men. Ah, yon mò k ap rele l. Men li menm k ap rele e manman an. Men e sa vle di te nan rak. Bondye vin ba li yon souf. Li vin rele manman an, li di manman an, epi te gen, ou konn, ou sonje madanm Franck, manyi. Wi, wi, aha, wi. Bon, li di, li di, la, li di manman, di yon mayi ban mwen non. Manman an pa reponn. La, madanm Franck di, ou pa janm konn sa Bondye ap fè, li gentan pran yon gòl, li gole yon lyann nan yon lyann mayi m te gen devan pòt la, li gole l. Depi tan, li gentan griye mayi a, li vide l nan yon pòt, li bay pitit, pitit leve chita. Li kloup, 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 li manje tout gode mayi a. E ale yo pran yon pòt dlo yo ba li, li bwè dlo l. Epi l fè sa, li kouche konsa ankò. Epi l ap pase men nan planchay kay la, l ap pran eklis, l ap netwaye dan l, byen netwaye. Epi lè l fini, l rale dra. Li kouvri. Li kouvri pye tòtèt. Li mouri. Yon lòt kadè, nan de. Woy! Woy! Apa n ap chire m! Lage m non! Lage m! Men y ap chire m! Pitit mouri lontan. Waw. Ki vle di, sa tris, wi. Li t ap tann mayi l fin manje l, li bwè dlo, epi yo vin chèche l, l ale. Ale. Non, paske jan w di a, l ap kriye. Oh, pitit, lè sa, m pa konnen, m pa konn ki moun mwen ye. Bon, dènyè moun se leve kò frape atè. Enben, bon, mwen, m leve kanpe, m di, bon. M kanpe, m pran antèman pitit mwen. Pran antèman pitit mwen, men m toujou peze yon ti kòb la. Ya. M di, enben, kote, si pa gen dlo a dife, enben, monchè, kote tè a kontre a syèl la, mwen m pati. Antèman leve, mwen m pati a tout konprès nan tèt mwen, m pa konnen. E lè m rive Laskawobas, epi m kanpe yon bis, m di lage m Pòtoprens. Se lè pandan m ap monte bis la, epi m santi la m lou, lè m gade, se konprès la m pa. Ou bliye si w gen bagay sa nan tèt ou. Men kote w prale menm? Ou rive jis Pòtoprens la. M pral chache. E, enben, lè m gade, mwen rive pase tout Tigwav, m pase tout, depi se peyi Ganba, gen de kote m rive, si m ta gen yon pwoblèm, se ka w ki pou pot nouvèl mwen vin Pòtoprens. Se pa lòt bagay. Pou jan l lwen Pòtoprens. Bon, si l lwen Pòtoprens, m pa di l lwen lakay ou. Oh, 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 m di w se ka w ki pou pote. Kounye a, ok, e lè w tounen, ou jwenn antèman an? Gentan fin fèt? Non, antèman, non, m te gentan antere pitit, m pati. Sèlman m di lakay pa tann mwen. Kote syèl la kontre atè a, tout tan m pa jwenn li, m p ap retounen lakay. Kounye a, w al chèche konn sa k manje pitit. Wi. Ou konnen, ou jwenn reyalite a. Lè m rive kote m te bezwen an, m pa al nan fè chapit nan men houngan non, pase m rele mò a. Ou rele mò a, li vin pale avè w. E lè m rele mò a, li di, Sen Jistèn, pitit mwen, m di prezan. Li di, men ki kote w te ye, ou kite timoun sa y ap brize konsa, bon, se kounye a ou vin rele mwen. M di l m pa t konnen. Li di, a ben bon pitit mwen, kounye a, w ap jwenn favè atò tande. M di, mèsi Bondye. Li di gade, chak tan w ap leve kò w frape atè, e w ap rele konsa, m santi m pa moun, m santi sa fè m mal, men m pa ka fè anyen pou ou, paske m wè chak mwa ou gen yon konprès nan tèt ou. E m di l bon, li di m, men sa k ap kraze timoun yo konsa, m di wi. Li di m se yon baka. Yon baka k ap manje timoun yo? E ki mèt baka sa? Mwen di yon baka di m wi. M di kijan baka? Se ou menm ki te mete l? Li di m non pitit mwen, se nan granmoun ansyente yo ki te met baka a la. La li di m konsa. Mwen di oke. Li di mwen fò w ta prese, pase baka a rete yon ti bout chenn konsa nan kou l. Depi baka sa, depi nou kite, depi ou ta kite chenn nan fin fonn, bon, pa gen. L ap manje tout nèt. Tout, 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 tout. Baka a te anchennen? Li te anchennen. Ok. E li di mwen, bon, li di, kisa m ap fè kounye a? Li di m, bon, men sa m ap fè pou ou. W ap, houngan an pral ba ou favè. Ou tande? E la li di mwen, kote e mesye dam yo? M di, bon, ou menm ou wè, ou gentan wè kijan yo ye. E di m kot Sentani? M di, men Sentani isit, Sentani nan bouk la, Kwabosal. Ok. E li di m, enben, e prese, al vini a Sentani, e gen 7 fanm ki met ansanm. y ap manje l kounye a. Tèt chaje. E poutèt. Sa k vin pase a baka a? Èske n touye baka sa? M apral di w. Bon. Ok, lè l fin di m sa, m pale avèk li, e li di m bon. Men sa w ap fè, w ap pale a ougan. Ougan pral ba ou solisyon. Ou tande? Epi di m, e pa it. Tout nèg sa yo, yo la. E li fin pale avè m byen, epi li di m, orevwa, wi. Epi vap, li vire. Sa se mò a? Mò a. Men èske w wè mò a? Lè w al rele moun? Nan lemwa, nan lemwa. Tande w tande l, men w pa wè l? Non, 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 non. Non, e lemwa a konsa. W ap pale avèk. Men w pa wè, ou wè moun nan? Ou pa ka wè l. Ou pa ka wè l, ou tande l. Ou tande l. Men w tande vwa, wi, wi, vwa moun nan, se li. Wi, wi, wi. Paske m panse bòkò yo kapab fè yon bagay. Wi, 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 wi. Èske 22 pitit sa a ou pèdi a? Bon, ann di 31, paske ou gen 9 la. Wi, wi. A konbyen manman ou rive gen 31 pitit? Bon, monchè, avèk 6 manman. 6 manman. Wi. Tèt chaje. A 6 manman. Èske w konn non tout 31 pitit sa yo? Bon. Tankou w ta di, w ap reflechi, w ap di, bon, sa a rele konsa, sa a rele konsa, sa a rele konsa. Èske w sonje non yo? Non, m pa sonje. Gen ki te rele Ti Rat, gen ki te rele Bwit. Bon, non, sa pa gen Ti Rat. A, men pa gen chans. Li di ba yon non pou yo se chape. Se sa k fè, wè, Jezi a vini rele Ti Fatra, wi. Ti Fatra, Ti Wichin, Ti Kolo. E ki fè la, lè fanm sa a ap akouche, li di boubout, konnen w pa gen chans, sa se vye donk sal. Wè, bon, la se sè Jisten an, madan Tiwa. E letan l ap akouche, li di, rele sa Ti Fatra, tande. E fatra. Li ba yo non konsa. E fatra yo konn ba li, rele l Ti Fatra. E lè Solàn ankò, li di, men non pou bay Solàn, rele l Madan Chen. Oh, tèt chaje. Èske nan 6 manman sa yo te marye avèk toule 6? Non, monchè. A konbyen yo te marye? E de sèl. De madan marye. E lè di yo marye de fwa. E madan marye sa yo, yo mouri? E non, e youn ki mouri. Rete youn. Nan 6 madanm sa yo, èske tout mouri? Non. Konbyen k ap viv la? Ou pa sonje oubyen? E m sonje yo. Mwen sonje yo. E gen 3 la. 3 la. Nan 6, 3 mouri. Nan 6 manman pitit sa yo, bon. A 6 manman pitit la, men pa vle di 6 madanm, ou pase plis fi toujou. Wè, wi. Nou pa ka konte yo? Non, non, non. Ok. Èske nan 6 sa yo kapab di, fi sa, se li ki te pi bon fi, pi bon madanm mwen? Si l te la oubyen si e pa t yon sikonstans, kòm m pa konn sa k fè nou separe. Wè manman Jezira li menm. Fanfanm. Fanfanm. Fanfanm nan te madan marye oubyen? Wi. E li di nan 6 sa ou kapab di li te meyè fi. Wi. Poukisa ou kalifye l kòm meyè? Enben, sa vle di la, li menm, nou pa janm nan pale anpil. Nou pa konn nan kont, nan diskisyon. Men, li non plis tou, pa janm site non m, frè bout. Ok. E lajan m, se atè li gen lajan m, li pa konn sere lajan. Mwen menm, m te nan kòmès pa m, e li menm li te nan kòmès pa l. Bon, monchè. Nou te viv byen. Wi, gras a Dye. Lanmò k vin separe nou. Lanmò. Men èske nan 6 fi sa yo pa t rive yon moman ou te gen de twa nan kay ansanm nan menm moman? Fanfanm. Fanfanm, madan marye. Wi. E Anisil. Toulède te nan kay nan menm moman. Wi. Èske youn te rekonèt lòt, yo konnen te madanm? Bon, kay youn isi a, lòt la, lòt kay la plis laba. Youn konnen. Yo pa janm nan kont? Non, monchè. Madan marye a te la anvan oubyen Anisil la te la anvan? Non, madan marye a te la anvan. Aprè ou fin marye, ou vin avèk Anisil la? Wi. A tout sa, li asepte? Wi, se pou m te ka marye avèk madanm sa ki fè m vin kite Anisil, men m pa t ap janm kite l, nou pa janm gen kont non plis. Ok. Kòman w kapab kalifye 9 pitit sa yo gen la aktyèlman k ap viv? Nan ki sans w kapab di, bon, m pa regrèt kouraj mwen yo, m pa regrèt mizè, m pa t kite lougawou manje yo, e timoun sa yo, yo byen sèvi avè m, ou yo mal sèvi avè m, oubyen ou t ap tann plis de yo, oubyen sa yo fè avè w, jan yo sèvi avè w, ou satisfè? Monchè, mwen menm kounye a, se glwa m ap bay Bondye pou timoun sa yo. Paske, e, e yo, Èske byen nèg yo, nou pa pli mal gazadye. E, e, eta, nan tan n ap viv kounye a, pou gen pitit, ou leve pitit ou, e, e, kot ayè pa m, tout pase. M pa gen, wè, si papa m pa t yon ti jan leve m di, enben se a moun pou m t ap mache rete kote peyi. Paske premye a vwa m tout pase nan houngan pou m wè si m a gen timoun. Ebyen oke. E timoun sa yo, mwen wè se Bondye ki charite m timoun sa yo, ebyen lè chak timoun oblije e deplase lakay mwen, paske mwen menm pitit pa m, e gen fanmi ki mande m di non se ti chen ki ret a moun. Ou pa t janm bay youn ret a pèsòn. Ou k leve tout pitit ou. Mwen k leve pitit mwen. Ki vle di la ou vle di m 9 pitit sa yo, gras a Dye tout soti bon. O non Bondye. Pa gen youn ki, petèt yo toujou di, lè w gen anpil pitit, youn kapab soti delekan, youn kapab soti vòlè, youn kapab soti bòkò. Bondye fè m kado 9 bon pitit. Pitit sa yo, m dòmi tout sòmèy mwen. Mèsi Granmèt, mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Paske kounye a, si m ap fè efò travay kounye a, se pou grenn ak lide men m pa gen yon pitit mwen ki vle. Nan 9 pitit sa yo, tout t al lekòl. N ap pale de 9 ki la yo, bon, sa k mouri yo, nou pa pale. Non, sa yo pa. Èske tout al lekòl? Non. E Solàn te lekòl. E li lè li m wè l pa vle konn anyen, se de sa, e Solàn avèk Jezi a, se yo e m te chape devan. Ok. Sa yo te al lekòl. Bon, lè lè Makile. Makile t al lekòl. Al lekòl. Ok. Ou menm, ou al lekòl. Wi, gras a Dye. Wè, enben se de sèl. Nan 9 la, de sèl ki pa al lekòl. De fi oubyen de gason? De fi. De fi, ok. Men èske pitit sa yo pa janm repwoche w yon jou, ah, papa m fè m mal, li pa t mete m lekòl, li pa t, yo pa janm repwoche w? Non, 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 non. E yo toujou konnen nan lè, nan lè yo fèt la, yo te konnen ki doulè pa m. Voye yon timoun lekòl, li pa t fasil. Li pa t fasil. Li pa t fasil. Li pa t fasil. Ou wè menm tan, m panse te ka gon jalouzi. Non, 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 non. Paske gen anpil k al lekòl epi yo menm yo pa ale. Non, mèsi Bondye. Solàn, sa a, se li ki pa t vle konn anyen, ki sot lekòl. Ok, e lòt de sa k pa t ale yo pandan li wè lòt yo prale, èske sa pa ba l pwoblèm? Non, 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 non. Sa pa t gon pwoblèm? Non, non, non. Yo pa t fache, yo pa t anyen? La a, n ap pral pale de mwen menm. Ou pale m de tout lòt timoun. M ta renmen w ban m verite a. Ki jan m te pase timoun mwen? Kòman m te ye? Èske m te yon timoun ki te respekte w? M te respekte manman m? Kòman m te ye? Kòman m te ye? Fè yon ti esplike m kòman m te ye. Monchè, mèsi Bondye. W a tande m di w nan 9 timoun mwen yo, mèsi Bondye, Bondye fè m kado bon bagay. M pa gen youn ki konn gade m ni nan je, ni manman yo. Wè, paske mwen menm, m pa leve pitit mwen jan w konprann nan. M pa leve pitit mwen nan manje kay moun, m pa leve pitit mwen nan vwazinay, ap mache e manje kay moun, non, m pa gen sa. Sa vle di tout pitit yo respekte. Ah, gras a Dye. Respekte. Nan tout timoun ou yo, nan 9 sa yo, 9 ki la, kiyès ki pase plis maladi? Bon, e Tchit. Tchit. Li pase plis maladi. Nan epòk sa, Wi. Tchit kou l te gen gwosè sa. E vizay li te vire dè tèt li isit. Epi sa te gon blad. Bon. Men, Tchit sa, e pa t Baka non, èske Baka, Baka ou te di kouman? A ben, lè a, se nan mouvman sa yo m te ye. Nan menm moman Baka? Baka potko mouri? Non, e, tande non. E, mwen menm menm, gon yon blan te vin Bèladè, epi nan fè kontwole moun sou teras la, epi mwen pran manman an, n al a pitit la. Lè nou rive, li kontinye di, wooy! Bon, pitit, ou konn sa m ap fè pou ou? M ap prale Pòtoprens avèk pitit la, wi. M di konsa, li menm, li menm. La menm, mwen di, m kouri vin lakay. M pran rad, m pran rad manman, nou kite l ale. Lè nou rive yon kote, lòt bò Pòtoprens, Dèlma. Nou rive la nan nwit, li ouvè, l al ouvè yon pòt, li mete nou kouche, epi li menm l al lakay li. Konsa, misye pran maten, l antere nou lopital la. Ok. Monchè, yo fè tout bagay. Ale, voye nou vini. Men gras a Dye, madmwazèl la, l al chape. Wi. Bon, ok. Ann kontinye. Ou gen 9 pitit. Si w ta ap kontwole kounye a la, konbyen pitit pitit ou genyen? Bon, monchè, sa se yon bon ti tan pou m ta pran. Tout gen pitit? Tout gen pitit. Nou toule 9 pitit la fè pitit? Tout gen pitit. Men èske nan 9 pitit sa a, ou gen, m kwè, 4 gason, 5 fi? 4 gason, 5 fi. Èske ou pa gen youn ki di, ou di konsa, a, misye li pran bò kote m wi? Nan jènjan, nan gen anpil fi, nan fè anpil pitit. Bon. Èske ou pa gen youn ou di, misye se li ki pran bò kote m? Oubyen, paske tan yo pa menm, yo p ap janm menm jan. Monchè, e gen lè tout nèg se pa m yo. M pa konn petèt pou Makile avèk Julio, nèg sa yo, m pa wè delijans yo. Men apre sa, m pran nouvèl. Ni sa k pre mwen, ni sa k pa pre m. Monchè, pa gen. Tout nèg sa yo pati dèyè m pye pou pye. Tèt chaje, tèt chaje. E lè di, nèg yo ap swiv ou. Bon. Nèg yo ap swiv mwen. Sa vle di la, nou pa pase menm tan. Mèsi Bondye. Tan an pa menm tou. Tan pa menm. Petèt ou pa jwenn yon jèn kounye a pou l di li pral fè 22 pitit. Non, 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 non. Li p ap fasil paske kounye a obligasyon ki genyen pou okipe yon timoun, pou ba l bon edikasyon, nan tan lontan pa t genyen l. Pa t genyen. Bon, ann kontinye toujou. E m pral poze w kèlke kesyon la ki vrèman di, men sèl sa m bezwen se verite. E avan m rive, ban m poze w kesyon sa. Avan m rive nan kesyon ki di yo. Èske ou di m ou te fèt sou Maglwa? Ou grandi nan jèn gason, èske ou pa t gen pyès karyè chèf? Ou pa t chèf? Ou pa t travay nan leta? Non, m te travay di nan leta. Ki wòl ou te konn jwe? Bon, mwen te adjwen seksyon. Adjwen seksyon. Ou vle di adjwen an, li vin apre chèf seksyon an? Apre chèf seksyon an. Sa se ou ki te men dwat chèf seksyon an? Wi, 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 wi. E men se mwen ki t ap plase Marichal. Men se moun ki serye nan zòn mwen an, se mwen menm. M prezante w, m al prezante w devan chèf seksyon an, yo fè kat ba ou. Men nan tan sa, yon marichal, ki wòl li jwe? Bon, mache, fè sèvis, veye fwontyè, e fè sèvis nan kazèn, e te bra di wi. Men moun sa yo konn touche, yo peye yo? Non. Sa, kòman yo fè fè lajan? Non, enben. Nan fè sèvis, yo fè lajan yo brase? Degaje w menm ki konn ki sèvis ou. Ki vle di, ou te chèf seksyon, chèf seksyon yo, ou te adjwen. E marichal yo, leta pa t konn peye yo, se yo menm ki fè kòb yo nan fè sèvis. Wi, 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 nan sèvis yo. Ou di m yon, m te poze w kesyon sa, yon chèf seksyon avèk yon kazèk sa k pi gwo chèf? Chèf seksyon an. Chèf seksyon an pi gwo chèf. Ki vle di chèf seksyon an, se li k pase ak kazèk la? Kazèk la, lè chèf seksyon an pa la, se li k pran plas la. Ok, ok. Men nan kilè n gen yon vòlò oubyen kèlkonk, sa nou fè avè l? Nou jije l nou menm, nou te gen kazèn nou, nou te gen depo andeyò a, nou mennen l nan depo? Oubyen nou mennen l nan vil la? Mennen l nan kazèn. Nou mennen l nan kazèn. Si se pou la jije l lage l, nou jije l nou lage l. Se pou kale, ou kale l, epi ou lage l, ou al lage l devan chèf, oubyen ou mennen l bay chèf seksyon, li jije ka a. Se pou prizon, nou voye yo nan prizon. M konnen peyi a pa fasil. Ki vle di pou w leve tout pitit sa yo, fòk ou te gen sou ou. Kanmenm. Fòk ou te gen sou ou, paske depi w ap fè pwogrè, nèg yo kapab tiye w. Wi. Y ap fè efò pou yo tiye w. Wi. Èske gen anpil fwa moun konn vle tiye w? Wi. Bon, nèg konn atake w kay la. Pou yo touye w? Atake w kay la, paske se tiye yo te tiye papa m, e kò kay la nèt yo te bay. Se apre, m vin tonbe pou m mouri. Sèlman papa m te toujou lonje dwèt. Li te mache avèk mwen. E gen kèk ti kote nou te konn kote pou nou defann nou. Enben, lè m vin tonbe pou m mouri, e nou pati, mwen avèk Bòt. Enben, se rès lajan an n al depoze pou nou ka sove kò kay la. Men èske moun sa yo konn dèyè tiye w, konn ki moun yo ye? Wi, o! Men ou menm ou pa janm eseye tounen bagay sa dèyè yo? Non. Ou pa touye moun? Non. E m konn tande ti jèn timoun yo toujou ap di, menm granmoun nan zòn mwen, lè m t ap leve, konn ap di m, papa m sa k fè yo pa ka touye l, se paske nanm ni pa sou li, nanm ni nan yon boutèy, moun pa ka touye granmoun sa. Èske se vre? Pale m sa, kote sa soti, ki reyalite ki gen nan sa? Èske se verite? Si, se pa t moun nou te ye lè a. Se sa yo, se pa t moun nou te ye. Wi. Si nou pa t chache mete, bon, mwen menm menm, mwen menm, m koupe gad 7 fwa. 7 kote. Kòman koupe gad la? Koupe gad, koupe gad la. Met zonbi sou ou. Ou met 7 zonbi sou ou? Lè zonbi sa sou moun pa ka fè w anyen? Non, monchè. Men èske reyalite nanm nan nan boutèy vre? Monchè, m pa ka fin di w. Donk ou pa ka di m, ebyen ok. M konprann bagay yo. Ou koupe gad 7 fwa. 7 fwa. Lè w koupe gad la, kòman yo met zonbi sa sou w? O dyab. Bon, pitit mwen, depi se jèn, rele yo rele w, oubyen depi nan nwit, pa pli pre w la ou bezwen Pòtoprens ou mèt ale, ou mèt mache tout nwit. Depi gad sa a sou ou, dènyè bagay se kraze wout la, ba ou wout la pou pase. Yo pa pran w? Non. Tèt chaje. Èske nan 4 gason w yo, ou konn, lè yo te timoun, te konn koupe yo gad tou? Oubyen yo pa koupe timoun gad? Non, non, timoun sa yo, yon sèl nèg, yon sèl nèg, paske nèg sa a li menm, e m te, ou konn kouto pa grate manch li. Wi. Ou konprann? M te renmèt yon nèg plas pa m nan. Se nan pitit ou yo? Pou l fè nèg sa a pou mwen. Bon, kounye a misye vin sòti twò rèd, se jodi a. Premye gason an. Gen moun ki te fè w la, ou di m, men misye fè l pou ou. Wi. Men misye, an reyalite, si yo te ka touye l lè konsa, ah non. Sa m konnen kòm istwa. Ok. E lòt mesye yo menm? Sa k fè yo pa touye yo? Sa w te met sou yo? Sa nèg sa yo gen sou yo, lòt 3 mesye yo? La ou gentan di m premye a ou fè sa. Wi. Ok. Men, e ou menm, e Pètè e ki Richil. Makile. Makile. Makile gen yon ti bagay sou li. Li gen ti bagay sou li. Paske yo te ba l yon kout lè. Sou teras la. Ok. Ou te oblije al mete sou li. Ah, m te oblije mete yon ti bagay. E ti Richil? Bon, ti Richil, mèsi Bondye, sa pa t gentan bay. Li pa gen anyen sou li li menm. E mwen menm? Bon, sa vle di la, m pa ka di l pa genyen non, paske depi nan akouchman, m regle tout bagay. M te di depi nan akouchman ou te gentan regle. Wi. Ou tande byen? Enben ok. Sa, mèsi Bondye tou, depi yon pitit mwen t ap viv yon kote, se pou yo toujou di, a, m di, e pa t pitit non boubout, mwen avè w nou ta regle wi. Gen yon respè. Paske yo konn kiyès ki te ton boubout. Pitit li gason, gason pa jwe avè l. Non, pitit pa m yo, kote yo rive yo lib. Yo lib. E moun pa jwe nan bab yo. Se tit, E nèg kari l kanpe pou yo te manje l, men pòdyab. Yo pa ka fè l anyen. Pòdyab. Enben, tou de moun sa yo, li t ap, kounye a gen youn k ap ranmase twalèt a men. Nan moun ki t ap fè l mal yo. E youn lòt la, sa k te rele nèg la, li moute lajan, li vin bay tit, li vin met bagay nan sann dife l. Enben, kounye a, misye, zo l pa bon pou fè bouton. Men èske nou k touye yo oubyen? Non! Sa se lanati k ap travay. A, se sa l ye. Ok, bon m rete sou mwen toujou. Ou di m depi m te fèt, ou te prepare m. Men èske sa w te met sou mwen nan timoun yo, kounye a la oubyen pi devan, yo pa ka ban m pwoblèm? Èske l pa p yon pwoblèm nan sante m oubyen nan. Non, non, non. E gras a Dye. E depi ou rete kò w dousman, yo mèt rele w kote yo vle. O non Bondye. Yo p ap jwenn ou. Non. Bagay yo di wi. Ey, bon m tounen nan afè nanm nan. Yon moun, kòm ou di m, ou pa ban m repons la, m dakò. Men ban m poze w kesyon. Yon moun ki gen nanm ni nan boutèy, yo di m moun sa a, lè denyè jou l rive pou l mouri, li p ap ka mouri tout tan yo pa kraze boutèy sa a. L ap mouri. E l ap mouri. L ap mouri. Pa gen pa mouri. Men èske l ap pase anpil mizè jan yo di l la? Non, se pa li. Nanm nan p ap kenbe w non. Se anikòn nan. Anikòn? Anikòn. Sa k anikòn nan? Anikòn nan depi w wè w te bon ti ekla konsa. Epi w ret kò w dwat. Si w vle, epi w fè sa w fin bwè l, si w vle l sòti nan ponyèt ou, epi w peze la. Ok. Oubyen w peze la. Mak la ap soti. Boul la ap sòti la. Anikòn ou bwè a. E oubyen si w te gentan manyen vizay ou, bon ou gaspiye, l ap sòti nan vizay ou. Sa vle di kote w manyen an la l ap leve. Wi. Men ok, ok, ok. E anikòn nan, sa, monchè yon nonm ki vin tonbe anba men w, l antrave. Pase l mèt lage manchèt sou ou, ou pa bezwen pè. Ou p ap blese. Non. Moun ki pran anikòn sa, e lè pou l mouri, l ap mal pou mouri? Bon, sa ap ba l yon ti pwoblèm. Men l ap mouri kanmenm paske pa gen moun ki ka rete. Non, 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 non. Ebyen, toujou gen adrès. E lontan, gen plizyè moun la, madan manman Sentou lè l ap mouri a, malere sa a pase anpil mizè. Paske l te bwè anikòn nan. Èske ou menm ou bwè bagay sa? Non, monchè, depi se granmoun lontan, tout gen bagay sa anndan. Men lè. Men anikòn nan, men kijan l ye. Depi ou fin bwè anikòn nan, ou mèt bwè nan men lènmi w. Bwè, si yo ba w pwazon la, ou bwè li pa. La, la menm, la menm, la menm. W ap vomi. W ap vomi pwazon devan m. W ap vomi devan moun nan k ba ou l la. Ok, ok. Men, ok. Anikòn sa, e vle di lè pou moun nan mouri, l ap pase mizè. L ap pase mizè. Men, pa gen pyès remèd yon moun ka fè. Wi, wi. E tankou w jwenn e 50 kòb lontan yo. Pa gen sa ankò kounye a. Epi ou mete, ou mare l nan yon ti twal blan, epi ou mete l bouyi, ou met figi a anlè. Figi 50 kòb la? Ou mete tonton an anba, li bouyi, apre l bouyi, epi ou desann li. Ou bay moun sa bwè 3 degout. Men si yon moun fè sa, e pa ou k touye moun sa? Enben, se lage ou lage l. Men se ou k touye l. Enben, li t ap pase, se ki fè si moun nan, se mèt mò a wi, mèt moun nan ki pou di w monchè, entèl ap pase mizè wi. E si ou ka bwè yon remèd ba li, ba li l pou mwen. Byen, èske nan 9 pitit ou yo, ou te bay tou 9 bwè bagay sa? Monchè, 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 yo pa bwè, tout pa bwè, tout pa bwè, men tout gen ti bagay anndan yo. Ok, tout gen ti bagay anndan yo, men kiyès ki te bwè bagay sa, Nikòl la, paske ou di m Nikòl la se li ki pi fò. Wi. Nan 9 pitit sa yo, kiyès ki te bwè bagay sa? Kiyès ou te bay? Jezira te gentan. Jezira, 1. Kiyès ankò? Lele te gentan jwenn. Lele, 2. Kiyès ankò? Petèt Ti Richine gen yon ti bagay. Ti Richine fè 3, e mwen menm? Non, ou menm se pa ti, e pa bagay sa. Ou mwen menm se yon lòt bagay. E medam yo? Bon, tout, bon, m di ou a, monchè. Tout medam yo bwè Anikòn? Tout pitit mwen, tout pitit mwen. Tout pitit mwen. Men Caroline pa gentan bwè? Ah, non. Mwen menm ak Caroline nou pa bwè bagay sa. Non, non. Paske moman pa nou an te. Te, e bon, Tèt chaje, mezanmi. E Caroline ki pi mal, men ou menm non. Caroline menm, li pa gen anyen anndan menm? Caroline, non, li gen ti bagay. Li gen ti bagay. Sa vle di la, lè timoun nan fèt. Ok, madanm, lè timoun nan fèt, ou pa ka kite l konsa. E move je yo. Move je yo ap souse l. Bon. E gen yon bagay ou fè depi nan koupe lonbrit la, ou gate san timoun nan. Sa ou mèt voye l nenpòt kote. E entèvyou a la nou pral fini deba. Men avan n fini, e kòman w santi w kounye a, papi? W ap viv avèk madanm ou? Bon. Èske w pa santi dèfwa ou tris? Ou gen 9 pitit, pou youn pa nan pye w. Bon, an reyalite, youn pa ret pre w menm. Bon, monchè. Sa k pa nan peyi a, sa k nan peyi a, yo pa ret pre w. Ou pa wè yo souvan, se yon lè konsa. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Okontrè, lè medam yo ap pale de mwen menm, se m di yo, bon, si se pou mwen, nou mèt dòmi tout somèy mwen. Paske madanm sa a, li pitit mwen, li manman m. La ou ka kalifye madanm sa ou gen la, e akòz li menm, pitit ou yo k pa pre w la, yo manke w, men li pa yon pwoblèm. Non, paske mèsi Bondye, depi li byen trete w. Depi l jou maten, si se kafe a, m gentan bwè l. E si gen yon bagay la tou, m p ap deplase pou m pa gentan goute l. Ou tande? Menm lè m te pati, si se nan jaden m ale, m p ap rive nan jaden an pou m gentan fè yon moso zèb, pou pa, menm si yon ti bout viv pou l pa voye ban m. Konbyen ane w gen avèk madanm sa? Bon, ou kwè nou pa gen yon katran? Non, katran non. M te sot, m te vin isit an 2018, nou te gentan ansanm. Hein? 7, wè, m kwè sa, yon bagay kon 7, wi, ok, nou gen 7 ane. Men 7 ane sa, kòman w ka kalifye l? Se yon bon vi? Bon, mèsi Bondye, si pral gen. Gen lanmou? Si pral gen yon move vi, se demen, men se pa jodi a. Men 7 ane sa, se 7 ane bon vi, bon bagay. Felisitasyon pou manmi an, felisitasyon pou ou tou. Li te gen yon 50 goud, se 50 goud pa m. Non, ou pa gen afè ti lajan w sere, li pa konnen, li gen ti lajan pa l, youn. Non, m ap kwoke pantalon sa la, li te gen yon kòb ladan l, e si m pa wè l, m pa menm bezwen mande l. Ok. Gen defwa l al lave rad la, e kòb la ladan l, se lè l mouye. E gen defwa, e kòb la vin la, tounen fripi anndan pòch pantalon an. La ou pale m de anpil fi ou pase, e sa ou gen la kounye a, nan zye pa w kòm yon granmoun majè, lè n ap gade kounye a, relasyon yo pa dire. Mwen menm, bon, m gen 30 kèlke ane, e m plase plizyè fwa deja. Se sa. Pa vre? A pran egzanp lan sou mwen. Èske w ka di nan zye w, men sa jèn yo kounye a pa aplike lakay yo, ki fè, wi manmi, mete l la mwen, m ap vini. E men kisa jèn yo pa aplike lakay yo, ki fè relasyon yo pa ka dire kounye a? Daprè ou menm, kisa ou wè ki fè relasyon kounye a pa ka dire, madanm a mesye yo pa ka ret ansanm? Sa k pase? E se nan levasyon an wi. A vle di, men sa k fè yo pa kapab fè yon gran vi. E depi ou te gentan di fi a krik, li gentan reponn ou krak. Wè, lè moun nan bezwen nenpòt ti bagay la, li p ap pale anndan kay la avè w non, paske l kouri, li janbe chemen an. Papa vòlè, papa sesi, papa sela. Oubyen, si w ta moke moun sa yon kalòt, li gentan vole pap li pran w la. Se sa k fè moun sa yo pa ka fè vi kounye a, paske mwen pitit papa m, mwen pitit manman m, mwen m pa konn bwè anyen frèt. Ou pa kapab vin leve men w sou mwen non. Ou pa kapab. E papa vòlè, papa se isi, papa se la. Men bagay sa yo gate fwaye pèp la. Ki vle di mank de respè. Pa gen respè. Pa gen respè, pa gen respè. Te vle di nan tan pa w la, madanm ou respekte w. Respekte. Madanm ou p ap kanpe nan lari pou l ap joure w. Non, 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 non. Li p ap rele si w fè l bri. Non, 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 non. Non, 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 non. Paske mwen menm, m la isi a, pa gen moun ki konn di m la. Paske si yon bagay pase la, anndan kay la la, e si lang adan pa janm pa gen kont. Wi, se klè. Nou jere sa anndan kay la. Men kont pa nou an pa janm sot sou nan chemen. Vwazinay pa tande. Se bèl bagay. Bon, medam, mèsi k ap tande n la, m kwè nou ka pran egzanp. Se sa. Sa vle di, relasyon yo plis pa dire, se paske mank de respè. Wi. Se pa tèlman enfidelite a non, se respè a. Respè a. Sa, la daprè ou menm, respè se nimewo 1 nan yon relasyon. Wi, mèsi Bondye. Si pa gen respè, relasyon an p ap vanse. Mèsi. Mèsi. Bon, papi, èske aktyèlman la, paske ou di m ou pase anpil, ou met anpil bagay sou ou, ou pase nan anpil kay bòkò, ou bagay, èske ou konn wè zonbi devan w, wè mò, ki lè moun nan fin mouri, ou wè moun sa devan w? Non. Ou poko wè sa? Non. Ou poko wè y ap pase yon zonbi devan w? Non. Ou make m, ou make m, mwen pa konn.